Konstantin, kote lamoralite? Anmwe, anmwe o, anmwe o. Anmwe, anmwe o. Granmoun yo di jèn yo dejwe. Jenès la di granmoun yo echwe. Pa jete pèsonn, tout moun itil. Tout moun gen tò, nou tout nèt antò. Lè lòt nasyon parèt, bote moniman, eksplwate min yo. Se nou tout ki fè defisi. Prezidan fransè a debake, yo resevwa l sou tapi wouj. Tout moun ap tann lajan, li di w s on dèt moral. Nèg ki konn li aplodi, blan gade n li tonbe ri. Ti pèp sa anmèdan nan sòs. Pa lonje dwèt di se mwen k lakòz. Piga w vin di ke se li k lakòz. E yo arete yon gwo militan politik, tout moun konnen sa. Lemond konnen Arab, e Marcelin e Mertil alyas Arab, donk li viktim de yon arestasyon politik, arbitrè, ilegal. Mentnan, e sekretè jeneral pati Pitit Desalin nan, e lansyen senatè Moïse Jean Charles, li rele nou, li mande pou nou pote asistans jiridik e asistans de tout nati, donk bay Arab, etan done ke se Okay lakay nou, li nan prizon. Jodi a nou te vini pou nou wè kòman e misye ye. Bon, pou kesyon tretman, nou konnen se deja move tretman. Le simple fait ke w twouve w nan espas la, pa genyen bon tretman. Se ke la popilasyon dwe konnen nan sa k pase a, se ke pa gen anyen de dwa. Se yon manda ki emèt Pòtoprens, yon mandat d'amener par le commissaire du gouvernement de Port-au-Prince. Manda sa a pa ka egzekite nan jiridiksyon sa a, amwen ke yo te gen posiblite pou moun yo emèt manda a kont li an, pou yo te pran l, yo mennen l devan otorite ki emèt manda a. Paske yon mandat d'amener, lòske li emèt pa yon jij de pè, pa yon komisè du gouvernement oubyen sibtiti, se pran moun nan, mennen l devan otorite a. Depi pa gen posiblite pou w pran moun nan, mennen l devan otorite a, ou pa kapab kenbe l. Se sèl manda yon jij denstriksyon, lè w al nan biwo jij denstriksyon an, ou pa jwenn li lè manda a fin egzekite, ou kapab mete moun nan nan gadavi. Paske jij denstriksyon an gen 24 è jiska 24 è pou li tande moun nan. E se pa t le ka, se pa yon manda du cabinet d'instruction ki egzekite kont mesye Arab. Donk, sa se aspè jiridik kesyon an, puiske arestasyon an li ilegal, detansyon an li osi ilegal, e nou ap fè ce que de droit, ce que de droit, pou nou mete Arab donk an libète, si otorite yo vle pèmèt popilasyon an konprann ke gon yon eta de dwa toujou, gon ti rès nan eta de dwa ki fonksyonèl. Men nou an plèn diktati e nou pral montre lemond ke nou nan yon diktati e lòske nou pral fè ce que de droit e ke yo pral refize. Men Arab l ap tounen yon zo pwason nan kou e nan gòje gouvènman an, paske yon gouvènman an plas pa arete opozan l. Depi yon gouvènman tonbe nan arete opozan l, li voye yon mesaj klè bay rès popilasyon an, bay rès di mond, ke li pa nan dwa, li nan diktati. Nou menm nou pral fè ce que de droit. Èske n dwe konprann jiridikman ke arestasyon an te totalman arbitrè? Wi, totalman arbitrè, paske lalwa pa prevwa ke yon manda damne ki emèt pa yon komisè gouvènman ki nan yon lòt jiridiksyon kapab egzekite bò isi a. Li enposib. Si w al nan kòd enstriksyon kriminèl la, w ap wè se manda depo, manda darè yo kapab egzekite nan yon lòt jiridiksyon mwayennan yo jwenn yon jij depè ki vize manda a avan egzekisyon l. Pale komisè di gouvèneman. Komisè gouvènman isi a foure tèt li nan yon tanjant tèt chaje la a. 1, Se li menm ki di, ki bay egzekwati pou manda a egzekite. Li pa gen, lalwa pa ba l dwa sa a. 2, Misye voye mete yon manda depo. Lè yon manda damne egzekite, komisè ki pa emèt manda a pa ka lan emèt manda a, manda depo. Kòd denstriksyon kriminèl la klè nan sa, konstitisyon an nan atik 27, 27.1 l klè sou sa k dwe fèt, se yon ak abitrè ki poze kont libète endividyèl sitwayen ayisyen sa a ki rele Arab la, ke yo bay ti non Arab, tout moun konnen l sou non Arab la, yo mete l nan prizon. E atik 27, 27.1 an di, lè yon otorite komèt yon ak abitrè kont libète endividyèl, se pou yo pouswiv li san pèmisyon preyalab. E n ap pouswiv Richemond paske li konnen byen ke li vyole dwa sitwayen an. Jounen jodi a, nou menm nan Pitit Desalin, nan Sid, nou vini la maten an, nou akonpanye de yon batri avoka ke Pitit Desalin genyen pou nou defann dwa yon sitwayen. Lè n pale de yon sitwayen, se mesye Myrtil ke gouvèneman an, li pran, li kidnape l, li anlve l. Poukisa n pale de kidnapin? Si yon gouvèneman ap tante envante lwa pou l mete de sitwayen nan prizon. Lè n pale de tante envante de lwa, paske pa gen yon jiris ki pale w ki di w ke gen pwovizyon legal sa k fèt al fèt. Sa vle di se de lwa ke, kòm mèt Joseph sot di, yo envante de nouvèl kòd de lwa. Lòt bagay, jounen jodi a, dè ke w nan yon peyi, de sitwayen pa gen dwa, le dwa a lekspresyon, le dwa pou sitwayen an di sa k fè l mal, ebyen lè sa a ou deja nan yon diktati. E jounen jodi a, Arab pa yon prizonye kòm nenpòt prizonye, Arab c'est un prisonnier politique. E si se yon prizonye politik, nou pran dè, dwe pran dè mezi politik pou ke nou ba gouvènman monnen pyès li. Paske jounen jodi a, lè w gade yon komisè di gouvèneman kòm mesye Ronald Richemond, bon, m pa ka di l pa etidye paske plizyè moun di m men kote l te lekòl. Ok, m pa ka di l pa etidye. Men lè yon nèg, syans san konsyans n'est que ruine de l'âme. Lè yon nèg ou di w etidye, se yon etidye ou etidye alanvè, ou vin pa moun ankò. E nou menm, nou menm antanke sitwayen, antanke manm Pitit Desalin, Sekretè jeneral nou mande nou pou nou entèvni e sa fè dezyèm entèvansyon. Nou pral fè tout sa lalwa mande kòm rekou pou ke nou montre komisè la e nou pral raple komisè la avèk tout aparèy jidisyè la nan sid. Sa yo fè kont Arab jodi a, se yon desizyon politik e yo pral gen pou peye l de manyè jidisyè. Lè n pale de manyè jidisyè, se lajistis ki pral tranche pou nèg sa yo. Se lajistis ki pral deside sou avni komisè gouvèneman an, ki pral deside sou avni lòt otorite, lòt swadizan otorite ki di arete l yo, paske yo an kontravansyon avèk lalwa, e lalwa di nou, mwen pa jiris, men nul n'est au-dessus de la loi. E nou di jodi a, se pou tout moun konn sa, Arab se yon prizonye politik. Men, m ap voye yon mesaj ba gouvènman tou. Gouvènman, kòm mwen wè ou se yon gouvèneman, paske gen de moun ou ki di ou pou tranzisyon, gouvènman pou tranzisyon pa fè anyen, men ou pral fè yon lòt bagay paralèlman pou ka kenbe tranzisyon sa a. Ou oblije fè prizon pou tout Ayisyen. Oubyen w ap fè, kòm ou mete tout moun nan prizon lakay yo, ebyen kounye a, ou pral mete tout moun nan prizon paske jounen jodi a, pèp la bouke. E nou prevwa, se pa sèlman rekou jiridik yo, n ap fè rekou politik yo tou, e nou prevwa de manifestasyon an seri pou ke nou kapab jwenn libète Arab, paske prizon pou Arab jodi a, se prizon pou nenpòt lòt sitwayen. Se paske gen yon bagay ki pase. Nèg la paske li nan pouvwa, paske mwen sonje te gen mesye Luc Désir, ki se yon nèg ki tiye anpil moun. Lè yo kenbe misye a 86, misye di, je suis chrétien, je n'ai jamais fait de mal à personne. Sa vle di, m panse komisè Richemond ou pa ka pi, ou pa t ka pi di pase Luc Désir. E Luc Désir mouri tristeman selèb. E mwen kwè gen anpil lòt nèg ankò ki te nan pouvwa fè eksè, fè abi de pouvwa, depasman de pouvwa, ebyen demen maten yo al lajistis. Te gen ansyen premye minis, minis. Te gen anpil otorite, senatè, depite. Sa vle di nou menm jounen jodi a, nou di komisè gouvèneman, atansyon, li leve yon chaj ki twò lou. L ap ka leve chaj la, men l p ap ka mete l atè. E nou mande popilasyon an, tann modòd, n ap mobilize anvan lontan pou ke gen de manifestasyon an seri ki fèt nan depatman pou nou mande liberasyon pou Arab e tout lòt prizonye politik ki gen nan peyi a. Mèsi. Wi, Arab se yon militan. 18 me tou non maskarad kot vakans ete andeyò tere foutbòl pay kokoye kote granmoun andeyò depi w parèt kafe koule kote timoun andeyò bonjou tonton bonjou tantin kote la moralite anmwe anmwe o anmwe o. Bonswa avèk tout moun. M di bonswa avèk entènot yo. E nou salye tout zanmi yo e ki avèk nou la. Nou pral pataje ansanm e sijè sa yo, nou pral debat yo ansanm. Donk se yon nouvo altènativ opozisyon an pral jete Ariel fwa sa. E Moïse Jean Charles bay yon prèv damou ak jovenelis yo. Yon polisye SWAT 31èm pwomosyon tonbe. E se tout e sijè sa yo ke nou pral debat ansanm e jounen jodi a. E Mèt Jemsi, nou pral frape. E nou di w bonswa. Kòman w ye Mèt Jemsi? Bonswa Mèt John e bonswa Ayiti, bonswa lemond. Nou salye chak zanmi ki deja make prezans li anba live la aswè a, nou santi nou kontan e nou swete chak moun kap fete aswè a, nou konnen se fèt amoure amourez e nou swete yo bòn fèt, nou konnen e malgre sitiyasyon peyi a difisil men kanmenm gen moun kap fete e se vrèman enpòtan pou nou e nou diw bon bagay, fèt atansyon, fè anpil pridans, pa bwè pou nou sou e pa fè vyolans. Aji avèk bon fwa nou, malgre pase 14 la se yon jou kap pase, m ta swete nou rewè 14 la lòt ane ankò, e tout moun ki la yo mwen swete nou byenveni sou platfòm nan, e abone depi w pase premye travay pou w fè se kite grenn abone paw la epi kontinye pataje pou nou pou kapab ede nou avanse. Ok medam mesye se tou nou pral deplase menm jan an nou pral pase yon ti tan ki trè kout ansanm avèk nou jan nou tap tande la se pi gwo pi gwo pi gwo bagay e Moïse Jean Charles te kapab fè pou l pwouve prèv damou l lan ansanm avèk ekip phtk a nou tap tande kote Moïse Jean Charles mèt John li tap fè dè kontak pou l kapab al delivre Arab kote Arab anba kòd la. Se sa ke nou genyen nou panse nou pral fè deba sou li e nou konnen popilasyon an li menm ki ansanm avèk nou la e majorite moun ki anba live la yo konnen kiyès Arab te ye deja, yo konnen ki batay Arab t ap mennen men Arab rive anba kòd. Jodi a, yon lòt fwa, Moïse Jean Charles pwouve ke li pa li pa nan patipri, depi se pèp, depi se batay, li la pou l delivre tout moun. Mèt John. E Mèt Jameson, jis Moïse Jean Charles li menm, se yon militan ki pwouve l de jou an jou. Li toujou ap pwouve l, men Moïse Jean Charles manke memwa e pou batay sa a. Donk w ap kontwole pou wè e Moïse Jean Charles li menm Wè e Moïse Jean Charles li menm pou di ke se yon nèg ki fè e tout karyè li nan politik e nou wè fason ke depi se te majistra jis li vin senatè e nou wè fason l kanpe. E sou Preval tou, nou te wè fason misye te kanpe sou Preval. E lè l vin sou Martelly ankò, nou wè fason l kanpe. Lè l vin sou Jovenel tou, nou wè fason l te kanpe anfas Jovenel. Men pou pwouve ke, pou montre ke misye se yon bon politisyen, e li menm li te toujou an kontradiksyon ansanm avèk Jovenel. Men kounye a la, men yo arete patizan Jovenel. Kisa l fè? Li rele batri avoka l, ebyen li kontakte yo, li al wè zanmi an kote l ye a. La pou montre w ke yon politisyen se pa rayi pou l ap rayi moun, yon politisyen se pa chèche nèg la, touye nèg la, ou konprann? Yon politisyen se yon òm ki gen anpil sajès, ou konprann, ki gen anpil sajès, jis li la pou l rete anfas advèsè l la, oubyen anfas moun ki anfas li a, jis pou l kapab gade sa k ap mache byen ak sa k p ap mache byen. Donk se konsa Moïse Jean Charles montre valè l e ke li se yon politisyen. Men, yon lòt pa, w ap gade Moïse Jean Charles, li toujou ap fè kèk ti erè. E pandan ke Moïse Jean Charles ap fè erè yo, e konsa tou, l ap fè bon bagay. Men, chak moun k ap gade Moïse Jean Charles, y ap gade Moïse Jean Charles nan fason pa l. Sa ka rive ou pa renmen tip la, ou gade l nan fason pa l la. Sa ka rive ou renmen tip la, ou gade l nan bon fason. Ebyen, si ke ou rete net, w ap gade Moïse Jean Charles, ebyen, w ap santi pwoblèm Moïse Jean Charles, w ap santi lè Moïse Jean Charles se yon bon politisyen. Donk se tout pale sa yo mwen menm m t ap fè, jis m pa konnen mèt James si w ap swiv toujou e nan zafè Moïse Jean Charles. Wi, sa ki enpòtan Mèt John, sou pwen sa a, se li merite bat pou nou kapab bat yon gwo bwavo pou lidè a. Lidè sa a, li pwouve nou yon aspè ki nan politik etranje a. Ki sa k pase? Si w ap voye je w nan fason lòt peyi yo fè politik, se vre gen opozisyon, se vre gen ti dezòd ki konn fèt. Gen anpil nèg ki konn pa tonbe dakò ansanm avèk yon moun ki pa patizan l. Men, lè pou yo fè peyi, w ap wè gen yon bagay ki fèt antre yo. Yo ini yo pou yo kapab met tèt yo ansanm pou yo rive. Si nou ta pran egzanp Larisi, sa k ap pase la a, w ap santi vrèman te gen opozisyon Larisi, men pou kounye a, w ap santi gen yon tèt ansanm ki mete. Yo fè alyans lan pou yo sove peyi a nan sitiyasyon ke li ye a. Paske se kesyon de peyi, se enterè peyi a ki an je, yo pa oblije ap jwe ansanm avèk sa, yo pa oblije ap goumen ansanm avèk sa. Se youn nan rezon, si lidè a fè sa, l ap chèche tout mwayen posib pou l libere Arab, se bwavo. Dayè, nou konnen si Arab pa gen yon moun konsa ki pou kanpe pou li, Arab ap pran prizon, e pa konn, e pa gen moun k ap konn kilè Arab ap lage. Avoka pèp la deja pa nan bò Arab. Ane pase yo, se te avoka pèp la ki te la, ki t ap plede pou pèp la, pou chak militan politik ke yo arete, ki t ap mande libere. Fwa sa a, pèp la pa gen avoka, pa gen pesòn moun ki pou kanpe defann nou. Men Moïse Jean Charles pwouve ke l vle fè yon alyans serye. Li pwouve ke l vle fè yon bagay serye, li deja angaje yon batri avoka pou al plede koz Arab la, pou fè Arab jwenn liberasyon l. Se son sa ke nou sot fò ap tande la, nou sot fò ap viv sa. Nou menm nou pa vin di sa ke nou pa konnen. Nou pale konsènan de sa k ap fèt. Pa bliye chak moun ki anba live la depi w monte se pataje, ou mèt ban nou 5 grenn pataj se enpòtan epi kite grenn abone paw la pou kapab pèmèt nou avanse. Se bwavo, se yon gwo kout chapo pou Jean Charles Moïse. Kenbe la, se menm konpòteman sa yo ke nou bezwen Mèt John pou nou kapab ranvèse malfwa sa yo ki pran tèt peyi a. Nou bezwen yon viv ansanm. Menm lè ke n ap goumen antre nou, Men lòske se pou jwenn yon solisyon pou peyi a, nou dwe ini nou. Nou dwe met tèt nou ansanm. Si n ap gade bandi yo ki bandi yo met tèt yo ansanm pou yo krabinen nou. Vye politisyen malfra sa yo ki pran peyi a an otaj, dè zane, yo ini yo pou yo kraze nou. Nou pa janm konn kisa y ap regle. Nou pa janm jwenn youn nan mitan yo k ap vin di men kisa k pa t bon. Ebyen jounen jodi a, nou se mas pèp la, se nou ki lidè a. Nou kapab ini nou e fòs nou ap pi fò. Lè sa a, n ap kapab ranvèse pouvwa sa a ki pa vle kite ti pèp la mache. Pa bliye, tout tan ke w ap fete, pran prekosyon. Jean Remy Alcé, w anlè, w anlè, w anlè, Johnson Honorat, Nòdès, salye. Tout tan w ap fete, pran prekosyon. Fè timoun, jounen jodi a, pral rann lavi w pi konplike. Sitiyasyon p ap bèl pou ou demen. Tout tan peyi a pa ranje, evite grennen timoun toupatou. Mèt John, ann ale. Bon, Mèt James, jiskaprezan, nou santi Moïse Jean Charles arete e nou ap kontwole gade nèg yo e chak ap bay pawòl pa yo, sa di yo rankontre avèk patizan Moïse Jean Charles, sa di yo rankontre avèk patizan Dede, e patizan Guy Philippe, men nou poko jwenn e 3 moun sa yo ki ta chita ansanm pou ta rejwenn yo ansanm pou ta brase lide. Men se toujou reprezantan, reprezantan. Jiska mentnan se reprezantan. Mèt John, sou zafè sa a, mèt di aswè a gèlè se bòn nouvèl pou pèp la. Kote gen gwo sinyalizasyon sou alyans opozisyon an fè pou ranvèse pouvwa a. Nèg yo voye 2 reprezantan, plizyè konferans bay, nou pral fè pèp la viv sa, tande tou. Nou pral mande teknisyen an toujou prepare, n ap fè l siy pou l kapab mete pèp la anlè. Elise Bien-Aimé depi Etazini, bon bagay. Nou salye tout dyaspora nou yo k ap koute nou tou. Gon lè n ap envite w nan live la papa. Gon lè n ap envite w nan live la, pa ou. Dyaspora k ap koute nou yo, nou salye nou. Gwo avoka, avoka Elise Bien-Aimé depi Etazini k ap gade nou la, ou konprann, e se sa l ye. Nou ba w ti posibilite w pou pataje pou nou, pataje pou nou, jis pou ke nou kapab rive pi lwen. Bon bagay, bon bagay Elise. Ok, Mèt John, nou t ap pale de konsènan de sitiyasyon k ap pase nan peyi a, e koalisyon ki fèt, e gen moso ki te divize k ap kole nan moman an, selon de reprezantan kèk pati. Daprè enfòmasyon, opozisyon an met tèt yo ansanm pou y al kontinye frape apre pèp la fin danse kanaval pou yo batay. Teknisyen, ann fè pèp la viv kòman sa te ye. Antant istorik ki fèt antre lidè Pitit Desalin yo, manm yo, avèk pati politik Les Engagés pour le Développement, EDD. Nou ap raple ke nou nan yon kontèks de pwotestasyon politik kote pèp ayisyen ap manifeste refi e mande depa san kondisyon. E kòm laprès okouran ke pati politik EDD te deja konstate fen tranzisyon ke Ariel Henry t ap dirije a, koz li menm li gen yon akò ke li te siyen, li te vante e li te pibliye nan jounal ofisyèl peyi a, Le Moniteur, ki te klè kou dlo kòk, 7 fevriye 2024 se dat pou l kite pouvwa a e 7 fevriye 2024 pase, li kenbe primati et les autres espaces du pouvoir d'assaut. Li pa ni nan konstitisyon, li pa nan akò, li san stati e nou deklare Ariel Henry pa gen okenn stati, li pa gen dwa, li pa gen tit, li pa gen kalite pou l aji kòm premye minis e nan non peyi Dayiti. E se poutèt sa nou di, nou lanse yon apèl vibran a tout fòs viv, a tout sitwayen, a tout moun ki konsyan ke peyi a pap dirije e nivo de ensekirite a li san parèy, nou pa ka reziste avè l. E tout moun ki kwè ke Ariel fè trayizon, crime de haute trahison, paske l vann nou avèk Luis Abinader, lè n sonje ou lè n konsidere konpòteman l te genyen pandan tout espas de tan ou entèval de tan nan konstriksyon kanal la. Nou di chalbare dèyè Ariel, nou pa vle Ariel paske li fè prèv densousiyans, prèv denkonpetans e li pa montre okenn volonte pou akonpanye, pou pote soulajman pou pèp ayisyen an. E samdi 17 fevriye, wè pa wè, randevou a kase sou beton an. N ap reyini nan plizyè pwen. Televize an liy e ki fè deplasman pou vin kouvri konferans pou laprès n ap òganize jodi a. N ap di se yon inisyativ ki gen yon pòte istorik ki pran pa plizyè estrikti politik, notamman nan nivo depatman Nòdès la, se kòdinasyon depatmantal Pitit Desalin avèk komite direktè depatmantal ede. E nan yon kontèks byen detèmine, nou konnen ke Ariel Henry pran pouvwa aprè lasasina du prezidan Jovenel Moïse dans des circonstances tout à fait spéciales. Nou konnen aprè dezinyasyon li, li pa te ankò enstale oubyen pran envestiti, dayè li pa t gen apilyasyon. Ofèt, yon tweet pa Core Group kominote entènasyonal la fè ke li vin premye minis jodi a, premye minis de fèt, sa nou rele premye minis de facto a. Enben, pou l jwenn lejitimite, li te pwosede a yon premye akò, akò 11 septanm, e li pa rive respekte akò sa a, e lè l rive nan echeyans li, li te, ofèt, li menm avèk yon gwoup fòs viv nan peyi a, e yo te deside e konkli yon dezyèm akò, sa nou rele akò du 21 décembre 2022. Nan akò sa a, li te genyen pou li kreye, pou l fè apezman sosyal, kreye kondisyon pou monte konsèy elektoral, jere kesyon sekirite a nan peyi a. E malerezman, li pa fè ni yonn ni lòt. Jodi a, nou a plis pase 30 mwa nan tèt pouvwa a, Ariel Henry avèk yon gwoup ti zanmi e akolit li yo, yo kontinye ap jwi sou san pèp la, ensekirite ap vale teren, moun yo nan nivo Kafou Fèy, yo ozabwa, yo oblije ap fè sa yo rele fenomèn de deteritoryalizasyon, nou ta ka rele sa delokalizasyon envolontè sou presyon bandi, kidnaping ap taye banda, Leta an konplisite avèk gang. Ariel Henry pa bouche menm yon twou nan peyi a e li deside pou l okipe tout espas pouvwa Leta a pandan se li menm ki premye minis, se li ki minis enteryè, se li ki minis lajistis, se li ki palman, se li tout bagay epi e a la defavè di pèp ayisyen. Nan akò sa, notamman nan atik 20, li te konkli ke 7 fevriye 2024 se dat decheyans pou l remèt pouvwa a. Donk nan akò sa la nou rive a plis pase 30 mwa, li deside okipe ilegalman primati a e tout lòt espas pouvwa yo pandan pèp la ap akroupi dan la mizè. Pou tout rezon sa yo, tout fòs viv nan peyi a mobilize, notamman lidè pitit Desalin nan e son ekip e ede Claude Joseph e Guy Philippe, moun ki pote ide revolisyon an jiskaprezan k ap batay pou li, yo deside, aktè kle sa yo, yo mete tèt ansanm, yo fè yon antant istorik pou batay non sèlman pou retire nou nan sitiyasyon sa, men osi pou planifye, òganize politik onèt, kredib pou renouvle pèsonèl politik la, paske gen de pòs kle tankou lajistis ki ap egzèse fonksyon regalyèn de leta, yo pa ka renouvle nan ti konpwomi anba tab. E jodi a, nou vle lanse yon apèl klè non sèlman a la mobilizasyon, men pou n di a tout kominote entènasyonal la, aba enjerans Ayiti, se pou Ayisyen nou gen kapasite, n ap antann nou pou n dirije peyi nou, pou n soti nan kriz la. M pa pou kò m, mwen gen avè m plizyè lidè pati politik Pitit Desalin, mwen gen reprezantan kòdinasyon kominal EDE a. Donk tout swit m ap pase lapawòl a Nandy, paske kòdonatè a ap vini, li an difikilte e li gen ti pwoblèm o kou de wout. Donk olye de Nandy, kòdonatè kominal e Pitit Desalin nan, n ap pase lapawòl a responsab politik nan nivo komite direktè depatmantal EDE a, misye Delifet Jean Gilles, e ki ap anchene pou nou. Nòt pou laprès, Nòdès, 14 fevriye 2024. Antant sila, lè n ap pale de antant sa a, se antant ki fèt ant Pati Pitit Desalin avèk EDE e yon ansanm òganizasyon anndan kominote an. Se rezilta kri sitwayen yo toupatou. Li se yon repons patriyotik tou nan kriz malouk peyi a ap travèse akoz movè gouvènans, enkonpetans ak endiferans ekip sou pouvwa a. Kreyasyon nouvo espas kolaborasyon sila a fè pati yon apwòch nasyonalis ki dwe pèmèt nou fini ak divizyon. Tout chire pit ki bloke inite nan mitan sitwayen yo, sa se yon apwòch ki montre aklè angajman aktè kle yo sou teren politik la ak fèm volonte yo pou jwe yon wòl enpòtan nan amelyorasyon e kondisyon lavi pèp ayisyen an k ap lite san pran souf kont move lavi ki anpeche l viv tankou moun. Atravè antant sila a, ki rele Tèt Ansanm pou Sove Ayiti, nou adopte yon pozisyon fèm fas a yon sistèm sanginè, pouri, kriminèl. Nan tèt kole sa a, nou chwazi mete enterè peyi Dayiti an premye. Se yon etap enpòtan sou chimen nouvèl Ayiti an nan moman desizif sa a nan listwa nou kòm pèp lib, kote yon aksyon popilè vin enperatif pou reyini fòs viv nasyon an. Nan sitiyasyon sa a, n ap kontinye pou nou di laprès pale, ekri, televize, medya an liy yo, samdi k ap 17, n ap gen yon mega manifestasyon k ap fèt anndan vil Wanament k ap reyini tout sektè ke nou site talè yo la. Ebyen, n ap fè yon gwo apèl pou linyon epi mande popilasyon ayisyèn nan pou yo rasanble dèyè yo nan lide pou fè pa peyi a soti nan twou l ap rantre chak jou. Ebyen, pou nou kontinye, nou gen yon ansanm de pwen kamarad nou, Nadi Raphaël ki se kòdonatè kominal Pitit Desalin k ap enonse ansanm de pwen sa yo pou nou. 14 fevriye 2024. 14 fevriye se yon dat ki ensite nou reflechi davantaj. Se fèt lanmou. Se nan optik sa ke 3 pèsonalite politik, asavwa Moïse Jean Charles, Guy Philippe e Claude Joseph fè yon alyans òganik. Jodi a se fèt lanmou. Donk, nou gen yon nòt pou laprès. Se tèt ansanm pou sove Ayiti. Paske nan jan peyi an pwale la, si pa gen yon tèt ansanm peyi an pap ka sove. Tèt ansanm pou sove Ayiti baze sou anbisyon komen ki vize, premyèman, retabli jistis, garanti sekirite ak respè pou eta de dwa nan tout peyi a. Ankouraje inite nasyonal pandan n ap kite dèyè diferans klas politik nou. Ki motive antant istorik ki fèt antre lidè Pitit Desalin yo, manm yo, avèk pati politik Les Engagés pour le Développement, ede. Nou ap raple ke nou nan yon kontèks de pwotestasyon politik kote pèp ayisyen ap manifeste refi e mande depa san kondisyon. E kòm laprès okouran ke pati politik EDE te deja konstate fen tranzisyon ke Ariel Henry t ap dirije a, koz li menm li gen yon akò ke li te siyen, li te vante e li te pibliye nan jounal ofisyèl peyi a, Le Moniteur, ki te klè kou dlo kòk. Yo t ap pale, yo t ap pale, e nou t ap tande jan yo t ap pale. E donk, sètènman, e la nou vin wè, e lè w gade toule twa pati sa yo, ebyen ou vin gade e gen youn ki genyen e plis pousantaj pou ta kenbe e pouvwa a. Si Ariel ta ale jodi a Mèt Jamesly, ebyen ou pwal gade pati pitit Desalin nan ap trè minim nan pouvwa a. Si Ariel ta ale jodi a, w ap vin jwenn e pati Claude Joseph la ki se ED a, w ap jwenn li plis nan pouvwa a. Sa vin moutre ke kouri dèyè phtk a antre phtk. M pa konn si w konprann Mèt Jamesy, kouri dèyè phtk a antre phtk. Donk fòk popilasyon an e veye anwo, fòk yo veye anba. Poukisa m di sa? Paske lè w ap gade Guy Philippe se yon jovenelis. E ou vin gade e Guy Philippe ankò li se phtk. Lè w gade Claude, Claude ap balanse l tou le 3 bò yo. Claude Martin, Robinson Victor e Big up Big up Jude Exavier Oscar anfòm. E lè w vin gade pou w wè Release Bien Aimé zanmi pa m nou anfòm nou anfòm nou anfòm. Lè w vin gade e ou wè Claude Joseph li bò kot Martine, li bò kot Jovenelis yo, li bò kot phtk. Kounye a la, lè w vin gade e Guy Philippe, li menm l ap travay pou phtk. E ou vin jwenn, ou vin jwenn e Claude Joseph, li e Martine Moïse, li phtk, li Jovenelis. Lè sa a, ou vin wè, de nèg sa yo, yo menm yo ka fè alyans, paske yo genyen yon konsèp ansanm. Ou konprann? Yo gen yon konsèp ansanm. La li menm, e ou vin jwenn Bon Jean Charles ap vin minim. Se sa k fè nou di ke e Moïse Jean Charles menm lè e PM nan ta ale jodi a menm, ebyen menm briganday la ap toujou genyen l. Ap toujou menm gen menm briganday la. Poukisa n di ap toujou gen menm briganday la? Paske pral gen yon zigzanik la antre pati phtk e Pitit Desalin. Mèt Jameson, 1 avan. Mèt John, avan menm nou fè yon rale, m ap pwofite okazyon sa pou m salye chak grenn moun ki make prezans yo anba live la, Mèt Jude, Xavier, e n ap salye la fami Madam Morans k ap koute nou Etazini, nou salye l, tout fanmi sa toujou branche nou. Joachim Jean Kenson. E fanmi Pierre a nou salye w tou, kenbe la e kontinye pataje, ankouraje nou. Se sa k ap pèmèt nou avanse. Yon lòt fwa ankò, Mèt John, avan menm nou ta pote kritik sa pou m rive jwenn ou kote w ye a, sa merite yon kout bwavo, sa merite anpil respè, lòske m tande depi se enterè peyi a, nan reprezantan EDE k ap pale, se tèt ansanm. Se pi gwo mo a, se sa ki enpòtan. Enterè peyi a, se li ki konte dabò. Se pa lajan, se pa retire pye m mete pa w. Se sa ki konte, se enterè peyi a. Nan moman ke n ap pale la, peyi a tonbe nan yon kawo total. Enterè peyi a menase, se pa jodi a, se pa sou Ariel. Se pa menm sou pouvwa phtk a. Sètadi depi byen avan, enterè peyi sa a menase. E de pouvwa an pouvwa, li kòmanse ap degrade, li vin pi mal, jis jounen jodi a nou rive sou Ariel ki fini ak sa. Fè alyans opozisyon sa a pral vle di anpil bagay. Fè alyans pou nou ranvèse pouvwa a. Nan alyans lan dabò nou deja konnen gen divès pati politik, men gen sa ki rapwoche yo antre yo. Lòske nou pral jwenn Ti Claude, nou pral jwenn Guy Philippe. Nou mèt di se 3 nèg sa yo, ansanm avèk Moïse Jean Charles, se yo 3 ki sou tèren an. Men Moïse Jean Charles, nan fason ke l t ap batay, se yon nèg ki te kanpe anpil pou l konbat rejim phtk sa. Kounye a, alyans lan pral fèt vrèman vre pou delivre peyi a. Nou pral retwouve nou nan yon faz kote nou pral jwenn eleksyon pral fèt, nou pa konnen kiyès antre yo k ap pran pouvwa e kòman yo pral fè separaj la. Dabò, premye sa nou kapab toujou mete an kesyon, nou poko janm wè 3 nèg sa yo ansanm, Mèt John. Jamè monchè. Se toujou reprezantan ki kanpe ki pale pou yo ki di wi y ap fè alyans se reprezantan men nou poko janm tande yo nan yon dyalòg, nan kominikasyon e nou pwal kontan tou pou nou wè yo menm k ap nan tèt manifestasyon an men nan men tou samdi se sa yo di. Nou te konnen Moïse Jean Charles te anonse manifestasyon jedi 2015 lan, nou pa konnen èske l ap tann alyans sa a pou li menm, Guy Philippe, epi Ti Claude met tèt yo ansanm, men nan men, pou yo kòmanse chanje bagay yo. Men de tout fason, daprè tout deklarasyon Guy Philippe t ap bay, li di ke se pasifikman y ap fè revolisyon an, pa gen zam, pa gen briganday. E si tout fwa nèg yo atake, petèt ka gen bri, men l pa ale sou vyolans, se pasifik. Avèk plizyè deklarasyon ke l fè, se sa l fè konnen. Alyans sa a, Mèt John, li vle di anpil bagay pou peyi a, se yon delivrans. Konsa tou, Mèt John, nou p ap ekate ipotèz sa a pou nou fè konnen peyi a ka tonbe nan yon tchouboum pi devan. Rezon. Pou m rejwenn ou, Mèt John, gen divès fason ki pral pwovoke de pwoblèm pi devan. 1, Nou deja konnen pati Pitit Desalin nan li menm, li kanpe pou kò l. Menm lè l di l fè alyans pou moman an, men se pou kò l ke l kanpe. Lòt mesye yo, nou jwenn Ti Klod li menm, nan fason Ti Klod kanpe a, nou pa konn ki pozisyon ke l ap pran. Paske l ap balanse de bò. Nou deja konnen ki jan rejim phtk a te divize. Ou pral jwenn yon pati nèg ki di vin di w yo se jovenelis, yon pati ap di w yo se phtk. Gen sa menm, bon m pa konnen ki kòman yo rele pati Martine Moïse la pou moman paske chak moun kòmanse pou yon. Men Ti Claude monte montre plizyè aspè nan fason ke li menm l ap fè dyalòg li yo. Nou pa konnen nan ki bò ke l ap kanpe. Ann ta di Ti Claude ansanm avèk Guy Philippe met tèt yo ansanm paske pati ke yo ye a, sa y ap plede pou yo a, nan pozisyon kote yo kanpe a, yo pli pwòch ke Moïse Jean Charles. Kisa k pral pase? Pral vin genyen plis moun nan pouvwa a pase pitit Desalin. Se la ou pral jwenn gen kòken k kapab pete. Jwèt la kapab make 100, Moyiz Janchal gen dwa pa dakò, sa w tande a deblozay pi rèd. Epi se lave men siye atè. Pandan n ap kouri pou lapli, nou tonbe nan larivyè. E l parèt trè difisil. Nou abitye a jan de lidè nou yo. Menm lè ke w wè y ap repete de bagay, yo met tèt ansanm pou nou pale byen de yo, se apre rezilta. Tout sa yo, n ap mete yo an kesyon. Nou konnen ke vrèman vre, y ap repete mo a pou yo kapab fè moun pran lari ansanm avèk yo. Pou yo kapab fè moun sòti. Men, anfas reyalite a, yo pral mennen yon lòt batay. Nou wè ki sa k te pase sou Jovenel Moïse. Nèg yo te menm gentan pran yon ti granmoun mete l prezidan, se lè sa a Moïse Jean Charles pral di w li menm li pa t nan bagay konsa, li pa t sesi. Pandansetan yo te di yo fè alyans. E m kwè nèg ki te nan enstale prezidan sa menm, Mèt André Michel, se youn nan nèg ki t ap fè lekti pou ti granmoun nan. Yon granmoun ki t ap viv pezib. Nèg yo vin pran l, opozisyon an menm. Yo pa t antann yo pou yo ini yo. Se konsa sa ta pral vin divize. Jiska mentnan nou pa konn kote prezidan sa te pase ki te enstale, m kwè nan vil Gonayiv. Pandan sou rejim phtk Jovenel la. Ebyen, èske nou pa pral viv de moman trajik konsa demen? De moman kote menm pèp sa ki te met ansanm pou batay kont rejim Ariel sa a, se pa menm yo menm ankò yo pral mete fas a fas ankò pou ap batay, ou pral jwenn pitit Desalin fas Jovenelis oubyen phtk ankò. Alyans lan dwe fèt, men l dwe fèt pou tout bon. Li dwe fèt pou enterè peyi a, jiskobou. Men se pa yon alyans Mèt John k ap fèt pou chèche pati a, pou fin kenbe krab la. Lòske krab la, nèg yo fin kenbe l, gen nèg ki vle pran plis pye. Si se konsa, bagay la p ap bon. Gen nèg k ap di, monchè, m ap pran pye yo, m ap pran dan an, m ap pran do a. Lè sa krab la mal separe, pral gen yon batay achane e peyi a pral tonbe nan tchouboum nèt al kole. Se yon veritab pwoblèm ke nou pral jwenn nèt. Egzat. Youn nan bagay ki fè n rale ipotèz sa yo, ann gade byen. Nou toujou wè sou tout medya, nan radyo, nèg yo toujou ap pale endividyèlman. Yo pale, yo di wi nou pale avèk moun nan telefòn. Nou pale nan telefòn. M pale, Guy Philippe di m pale a Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles di m pale ansanm avèk Guy Philippe. Men nou pale de kisa ke nou pale? Pèp la poko konnen dabò ki rezilta ke pral jwenn apre. Ou pa ka ap batay avèk yon moun, ou pa konnen kisa k pral fèt apre. N ap batay, nou mete pèp la nan lari pou ede nou jete yon pouvwa. Se vre pèp la, se obligasyon l, se dwa l pou l sòti paske li menm tou Nou pa viv. Nou pa nan kondisyon pou nou pou nou ret chita lakay nou. Nou dwe sòti chak jou. Nou dwe sòti pou n al mande, pou n al mande nèg yo. Èske yo konprann nou se moun? Èske yo konprann se yon peyi y ap dirije? E an reyalite nèg yo konn kòman yo dirije peyi paske majorite nan yo vwayaje nan lòt peyi, yo wè kòman yo fè peyi. Yo wè kisa k peyi a. Mechan nèg yo mechan menm wi konsa. Men yo mechan. Mèt John, bagay la kapab grav pi devan. Rezon an dabò. Pa kouri kwè se fanatik, se bòykote n ap bòykote sa k ap fèt la. Se bwavo, se yon alyans ki fèt. Men konbyen fwa nou wè nèg sa yo ki di yo fè alyans lan, yo chita ansanm? Konbyen fwa yo bay yon konferans de près ansanm avèk pèp la? Pou yo di monchè, nou ini nou e nou pran angajman nou pou nou sakrifye tèt nou, pou nou sakrifye anbisyon nou te genyen yo, pou nou met enterè peyi a an priyorite. E si tout fwa demen si Dye vle nou pa ta respekte pawòl sa yo nou di la, n ap mete fen nan karyè politik nou, nou pa janm gen dwa anyen. Se jan de pwononsyasyon sa yo ke nou t ap tann nan men nèg sa yo. Epi lè sa a, n a gen yon ti espwa nan yo. Men kòm yo anonse manifestasyon, n ap swiv pou nou wè. Sa ki pa ka wè. Ebyen, Jimsy, akò Montana a li menm, se konsa nèg yo te fè wi akò Montana a wi. Sa vle di 7 fevriye sa ou wè k sot pase la a, se sa akò Montana a di wi. E PM nan pa sipoze ap dirije toujou non. Se André Michel pa sipoze nan plas kote li a. Se André Michel menm ki te di bagay la. Ou konprann? Se li menm menm ki te di bagay la. Sa vle di, nèg opozisyon sa yo, ou pa oblije okipe yo nan sa y ap di. Paske pawòl yo pa verite vre. Paske si ke nèg yo te met tèt yo ansanm nan akò Montana, yo te di ke y ap fè eleksyon 7 fevriye 2024, wè pa wè yon lòt prezidan. Lè nou gade, 2023, nèg yo ogmante gang, nèg yo miltipliye gang nan tout kwen peyi a, kote ou pa ta panse menm gen gang. Lè sa a, ou vin pa ka, ou vin pa ka fè anyen. Sa vle di nèg yo kenbe pouvwa yo a an otaj. Ankò ankò tann mwen, polisye sa yo, se travay sa yo pa ka fè, demantle gang yo, yo byen ka fè l. Al wè sa k rive Bsap yo la a. Ba wè lè nèg yo ap touye Bsap yo, wè de seri de gwo zam ki rale. Hein? Wè de seri de gwo zam ki rale, ebyen menm zam sa yo pa ka, nèg yo pa ka pati a zam sa yo pou al, pou al, pou al demantle gang yo. Jiska prezan Mèt John pandan w la e ma pral ba ou e poko janm gen anyen pa gen yon nòt ki sòti bò kote otorite yo pou ajan Bsap yo ki tonbe a. E n ap enfòme moun yo si gen moun ki panse pouvwa a te gentan di yon bagay pou ajan Bsap yo poko gen anyen ki di. Jiska mentnan e se fim sa nou ret ap swiv. Si w potko konn sa, nou fè w konn sa jodi a, pa gen anyen ki di pou yo. Yo tonbe. Men, Mèt James, nou pa gen gouvènman, monchè. E p ap gen okenn nòt ki soti pou sa, paske nou pa gen gouvènman. Ayiti p ap dirije. Ou konprann? Ayiti p ap dirije paske pa gen pyès dirijan ann Ayiti la, pou le moman. Donk se sa k fè ou wè de seri de bagay, ann al wè. Ariel se an dezòd li te pran pouvwa a. Ebyen se nòmal, se pou nou fè l remèt pouvwa a an dezòd. Ebyen se menm pwoblèm sa a wi, pèp la pa konprann sa. Ou konprann? Pèp la pa konprann sa, menm jan bab ap di. Kraze yo! Boule yo! Wi, se an dezòd yo te mete, yo te mete Ariel. Se an dezòd yo retire Ariel. Men pa bliye, nou menm nou pa pral, nou pa pral pwomne pou nou di konsa ke fòk nèg la boule, fòk nèg la rache, bagay sa yo. Edina Store, bon bagay! Ou menm ki bezwen ti kado, tcheke Edina Store. Wè mèt la, se sa l ye. Ou konprann, se sa l ye. E jis lè w ap reflechi, w ap gade e pwoblèm peyi sa a, epi pou nèg yo di bon, y ap met tèt yo ansanm pou yo kraze sistèm nan. E lè w ap gade mantalite nèg yo, w ap gade chak pawòl nèg yo ap bay, ou wè se son de pawòl ki diferan. Men, ou pral wè gon ti nyans nan mitan yo, ou konprann, ke se toujou menm bagay la nou toujou ap pale. Men èske peyi a ka toujou rete nan menm fason sa yo? Gad sa André Michel fè nou. André Michel ki te konn ap pran lari a, ki te konn ap di l se avoka pèp la. Kounye a, kot André Michel? Ou wè kot André Michel ye kounye a? Ebyen, si 3 pati sa yo, yo met tèt yo ansanm, yo di bon, e n ap chavire sistèm nan. Men mwen menm, m pa di nèg yo p ap fè yon bon bagay non, e pa sa m di non. Men, m pral fè yon ti panche wè akò Montana a, jan nèg yo te prezante akò Montana a, e al gade kisa e menm sa Moïse Jean Charles, Claude Joseph, Guy Philippe ap pwomne a, èske se pa bagay e akò Montana a k ap al rive pi devan? Pa konnen sa w panse nan sa Mèt James. Mèt John, n ap di popilasyon an e chak grenn moun ki anba live la ki deja prezan, yon lòt fwa ankò, peyi a vin pi mal ke jan ke li. E de jou an jou, li pral vin pi, pi, pi mal. Gen de tradisyon ki ale, ki disparèt lakay nou. Yo disparèt akoz de kondisyon peyi. Sitiyasyon peyi sa li jwe sou tout bagay anndan peyi a. Map diw sa Mèt John, sitiyasyon peyi sa nap viv la lakòz gen nèg ki pèdi mennaj, gen nèg ki pèdi madanm, gen nèg ki tonbe nan tchouboum nan fwaye yo, ki pèdi fwaye yo konplètman. Ki rezon ki fè sa? Aktivite yo te konn mennen, yo pa kapab mennen l ankò, bandi fin pran peyi a, tout nèg kanpe, se banm pa m, se towo sou towo a pase. Se konsa peyi a kanpe kounye a. Si w pa gen zam, ou pa ka vwayaje, si w pa alye chèf gang, gen kote ou pa kapab pase. Jounen jodi a, sitiyasyon mizè a kòmanse ap rantre de plizanpli e pli pwofon anndan sistèm nan. E chak grenn moun k ap viv anndan peyi sa a, kèlkeswa li te gen aksè manyen yon ti kòb, li pa ka di l pa touche l. Li touche l fwa. Jodi a nou se nou nan yon 14 fevriye. 14 fevriye sa a, si w ap tande Mèt John gen kèk ti machann k ap pale jan peyi a bloke, e gen nèg tou malgre sa ki riske kanmenm yo fè ti acha pot pou mennaj malgre malerezman yo fè efò a men se pa yo menm, yo pa viv moman sa a. Gen nèg ki nan mawon tou wi. Gen nèg ki nan mawon. Se yon moman agreyab kote moun yo te konn chita pou yo pataje lanmou yo ansanm. Se vre gen moun ki di w yo pa fete l, men se yon moman yo dwe pwofite l. Men, majorite nan yo pa gen aksè pou yo menm achte yon ti bonbon pou yo ofri moun nan, yon ti flè pou ofri moun nan. E machann yo ki dispoze yo tou pou ofri moun ki bezwen, ki nan nesesite yo, yo pa jwenn moun vin achte nan men yo. A ki rezon nèg la konnen l pral pran lari, epi l sou dout li pa konn si l ap retounen rantre. Gwo bagay. Pou bandi ta kwaze ansanm avèk li avèk yon panye chokola nan men. E kòb ou genyen. Se kòb ou genyen w al fè makèt. Monchè, si yo kwaze ansanm avèk ou, ou ka pase yon move moman. Men gen fi, nan moman an la, n ap plis pale pou sa, ki pa konprann sitiyasyon sa. Moman an, se kòmsi nou te kapab konsidere chokola sa a, se kòmsi se nan bouch yon lyon si w wè yon nèg pote l ba ou, fò w bay sa anpil valè. Valè, wi. Se nan bouch yon lyon l al pran l. M mèt di w se sou kadav li, paske depi w ap viv ou mouri deja, se sou kadav li li janbe l al pran l, li pote l. Fò w bay sa anpil valè. E si l pa kapab sòti tou, ou pa oblije ap ba l bousten pou sa. Ou dwe rete. Paske se konjonkti peyi a ki pa nòmal. Nou konnen vrèman vre, gen moun ki anvi fè òf la, men l pa kapab. Peyi a pa bon. Èske nan fiti, apre demen, apre manifestasyon Adèle fin ale la, ou wè n ap pale gen moun ki pa ka achte chokola, Èske p ap gen moun ki p ap ka menm achte yon galon dlo, pandansetan yo p ap menm jwenn dlo a? Sa yo jwenn nan, si se ti dlo sal la yo jwenn, y ap pwofite pou y al pran l, e yo pa ka al pran l. Èske e pa swaf dlo k pral tiye moun yo? Wi. Apre alyans sa a fin fèt, fò nou konn sa, demen si Dye vle, bagay yo ka, nou ka konnen se pou yon byen ke swa pou yon mal ke l ye. Mesye, ann gade kòman yo fè peyi. Ann gade pou nou wè, ann gade Larisi, ann gade Etazini kounye a pou nou wè kòman y ap fè peyi. Se vre moman yo difisil, se vre gen opozisyon, men depi se pou sove pèp yo, yo la jiskobou. Yo p ap lage pye. Ann gade an Ikrèn kisa k ap pase. Zelensky se nèg ki pi kowonpi ki nan tèt yon pouvwa. Pèp la te ka sòti rele aba. Pèp la te ka leve kont li. Men konjonkti peyi a, peyi a an gè. Yo oblije met tèt yo ansanm pou yo kapab kore prezidan nan moman an. Se vre gen de presyon k ap fèt. Yo met tèt yo, yo aksepte yo viv nan kondisyon an. Pou ki rezon nou menm, antanke politisyen, nou pa aksepte pou nou konprann pèp la? Se pa pou tèt nou n ap dirije, men se pou yon pèp. Nou pa ka viv avèk yo tankou bèt. Mesye bandi yo. Se nan mas pèp la nou soti, fòk nou konprann sa tou. Nèg k ap fè nou fè krim lan, se pwòp sè nou, fanmi nou n ap tiye. Pou ki rezon n ap simen latwoublay anndan yon peyi konsa? Li pa nòmal. E kèlkeswa pouvwa k rantre la Mèt John, ap toujou gen yon veritab pwoblèm ki pa lòt ke se chèf gang sa yo ki deja pran peyi sa an otaj. Nèg yo tèlman alèz kounye a, nèg yo gen menm chaloup pou yo pran lamè kounye a. Ou te konn jwenn popilasyon ap fè ti Se lame yo ye, lame. Lame nèg yo pran kounye a. E lame yo ye, sa vle di yo gen fon de tè, yo gen, genlè yo gen maritim. Aeryen nan yo rete la a wi. Men fason nèg sa yo ap vini la, si sa rete konsa nan ane k ap vini, se elikoptè n ap wè. Wi, y ap gen elikoptè, nèg yo ap gen avyon de gè. Yo kòmanse gen dwòn. Gen de bagay sofistike yo kòmanse genyen. An atandan, yo pou yo pase anlè kounye a. Ti bwa dòm, ti bwa dòm, nèg yo gen kamera wi. Ou konprann sa m vle di w la, depi w ap vini yo gentan wè w wi. Wi, nèg yo ap fè bagay. Ah monchè. Haute teknoloji. E nou menm, kisa n ap fè pou pèp la? Leta sa a, ki mete peyi a nan sitiyasyon sa a. Moïse Jean Charles, Ti Claude, Guy Philippe, Guy Philippe, nou gen yon responsablite. Si nou di vrèman vre nou renmen peyi nou, ann fè l. Timoun yo anvi al lekòl wi. Si se kraze n ap kraze peyi a tou, ann fè l yon fwa. Se konstwi n ap konstwi l, ann fè l yon fwa. Paske sa, sa se twòp atò. Nou pa janm avanse nan anyen. Edikasyon pa avanse, lajistis pa avanse. Men gade kòman n ap avanse nan bandi. Chak jou se dòmi w dòmi w leve, nan demen w tande tèl zòn bloke bandi pran l. Bandi pran l. E bandi yo tèlman alèz yo sòti nòt, yo di yo kenbe zòn sa a, pa gen moun ki ka pase la san otorizasyon pa yo. E lè yo vle yo lage zòn nan, yo di bon wè tèl lè nou mèt pase. Si yo menm yo fè alyans sa a pou yo kenbe yon zòn an kaptivite, mesye, bandi yo wi mesye, pafwa gen ladan yo se yo al lekòl yo gen konprann vrèman, men genyen ladan yo se timoun ki te leve nan lari, se nou menm ki kreye yo ankò, ki vin pran zam kont nou, e pwoblèm nan ankò se pa yo k pran zam nan, se nou ki pote l ba yo. Men jodi a nou genyen 3 nèg ki sou tèren an. Pou ki rezon nou pa met tèt nou ansanm jan nou di l la vrèman vre pou nou bay peyi a yon souf? Lè nou met tèt nou ansanm pou nou di mesye se yon peyi n ap dirije, nou pa bezwen 10, nou pa bezwen 13 pati politik. Ann fè l yon fwa, ann fè l pou pèp la. Lè n fè l yo pa bezwen di a se ou menm. Se pati pa m nan, se pitit Desalin, se Jovenel. Se Jovenelis li k ap byen travay konsa. Nou pa gen konfizyon sa. Ann libere peyi a. Lòske nou met peyi a sou yon wout devlopman, n a fè politik la jan nou vle l la. Wè, Jude Xavier, egzat, egzat, sa w di a se sa, hein. E bon Jimsy, jiskaprezan la a, n ap gade peyi a, monchè se tèt fè mal. E ann al gade la pou n wè e yon polisye swat 21nyèm pwomosyon. Nèg yo kenbe miche frè m, yo sasinen l a bal. Sa vle di ou wè menm ou menm ou santi ke ou pa an sekirite non, ou wè polisye a gen zam nan men l, li pa an sekirite. Li pa an sekirite, pitit li pa an sekirite, madanm li pa an sekirite, fanmi li pa an sekirite, tandiske l gen zam nan men l. Gon lòt enfòmasyon pou nou pataje, jan w ap gade sou ekran an, se jèn polisye swat sa ki tonbe, ki tonbe nan Pòtoprens. Jèn timoun, jèn timoun. Avèk 8 katouch, se sa nou wè, se bandi, selon enfòmasyon ki rive jwenn nou, ki jete misye. Yon lòt kote ankò, nou jwenn komisè Charles Edouard Dilan nan Okap Ayisyen ki pran rakle bwa nan men yon mimo nou pa konnen. Gen moun, teknisyen montre vizaj misye, petèt gen moun ki pa rekonèt li kapab wè l, se konfime Charles Edouard Dilan pran baton nan men yon lòt kòlèg li ki se yon udmo, nan yon ti mezantant ke nèg yo te genyen sou wout la, sou yon sou wout. Misye te nan machin li, selon enfòmasyon ke nou konfime, pandan ke l nan machin li Mèt John, misye kwaze nan lari a, genlè te mal ap woule, polisye a sòti, l al frape pòt machin misye pou l mande misye libere espas la pou nou paske nou bezwen pase. Apre yon ti mezantant, gen kèk lòt udmo ki te nan machin nan, yo sòti pale ansanm avèk komisè a, pandan y ap pale, komisè a genlè ap fè tèt rèd. Menm polisye sa ki te soti pou t al frape pòt machin komisè a pou komisè a avanse a, misye sòti, sòti l sòti se men l li frape nan tèt komisè a, monchè se nan tout mi, se sa l bliye l pa fè komisè a. Bon se komisè a k konnen kisa misye fè, si se madanm al komisè a te pran nou pa konnen, paske asireman misye konnen se komisè Edmond, Durand di, se pa Edmond. Charles Durand, Charles Edouard Durand, nan Okap. Asireman yo konnen se li menm. Men pouswit yo, komisè a li menm k ap konnen ki pouswit ke l ap fè ansanm avèk ajan sa a ki arete frape l. Men poko genyen de gran enfòmasyon pou yo konnen èske se yon bakòp ki nan vil la menm oubyen tou se de bakòp ki sòti lòt kote ki arive fè atanta sa a sou komisè a. Kanmenm se ti kalòt yo l te bezwen ba li kanmenm, paske si l t ap fè yon lòt bagay, gen dwa pa t gen anyen ki te enpeche polisye sa a krabinen. Jiska mentnan ou pa konnen te bon polisye, paske tout bandi yo gen rad polisye sou yo. Ou konprann sa m vle di a? Ou pa ka konnen te bon polisye oubyen si yo pa t bon polisye. E konsa tou nèg sa yo, depi yo chèf, ou konprann, yo konnen menn yo ka fè tout bagay. Komisè a li menm, se yon nèg k ap gen pwoblèm anpil. Ou raple w komisè a li menm te gen anpil djed li t ap plede koupe Okap. Ou pa janm konnen. K ap mache koupe djed moun yo. Ou pa menm konnen si menm nèg sa a pa t gen djed, ou konprann sa m vle di la, li ta koupe djed nèg la. Se pran pòz gwo nèg. Alò, se konsa bagay yo ye, sitiyasyon yo de jou an jou, mèt John, y ap agrave nan peyi a. Jan nou te ap di a, pou ou menm ki fenk parèt anba live la, nou genyen, nou t ap pale de gwo altènativ ki genyen antre opozan an e pou fè alyans pou yo jete rejim phtk a pou yo pran pouvwa a. Nou pale ankò de Moïse Jean Charles bay prèv damou l pou rejim avèk jovenelis yo, ok, se sa, pou kapab libere Arab, jan nou konnen an. Bon, Arab sa a, mèt John, jan nou konnen an, genlè komisè Okay sa, imigrasyon Okay ap byen travay. Si n ap raple nou, komisè sa a, Li te depòte yon blan, men kounye a l arete yon arab. Li arete yon arab. Misye ap travay, misye gen peyi a etranje. Epi bout ba te travèse lòt bò a, misye pa t di l anyen non. Li pa di bout ba anyen. Bout ba pa konnen, bout ba se ayisyen. Petèt misye konn arab, se petèt etranje li ye. Etranje li ye. Ebyen, nou gen Moïse Jean Charles ki deja fè yon gwo prèv. Li deja anchaje dè avoka pou al plede pou Arab, pou Arab kapab jwenn liberasyon li. Nou pa konnen apre sa, kisa Arab pral fè, èske l ap pou l batay oubyen tou l ap rantre nan ti soulye l pou nèg yo pa mete l yon kote ankò, pou machin pa frape l. Nan kout 4 la, pouvwa a p ap jwe, l ap kontinye travay, nou menm si se jwe n ap jwe, n ap jwe, men pouvwa a p ap jwe mèt John. Pouvwa a p ap jwe. Non, pouvwa a li menm, nèg yo, y ap travay. E sa ke n ap di ankò mèt John. Lè nou di nèg y ap travay la, e pa travay pou popilasyon non. Wi, se yon bagay ki trè fò. Ou wè pouvwa sa a, li fè tout kalite alyans. E alyans li yo trè trè fò. Li trè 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 fò mèt John. Yo fè tout kalite alyans. Paske Ariel di w pa gen tranzisyon k ap vin ranplase l la li menm. Li la, li la nèt, se sa l di. Sa vle di e blan ki mete l, li kapab fè sa l vle. Sa l pito. Ebyen, alyans ke w wè l fè yo, l fè de alyans gwo nèg e l kanpe an bwa de fè. Ebyen, Opozisyon an dabò, si n ap fè yon alyans nou konn se yon ti alyans jwèt, demen si Dye vle pou nou jete, pou nou jete, pou nou leve ap manifeste jete Ariel. Se kòve n ap fè, kòve, al jwenn polisye benyen nou a gaz pase nou wè se polisye yo se la, se sa y ap fè senpleman, la pou vide nèg atè. Se gaz la se yon plezi pou yo mèt John. Se yon plezi pou yo. Monchè, si nou te gon e nou wè gon nèg anba live la k di e arestasyon Arab la li legal. Si nou te gon jiris la avè nou, e pandan m ap di sa, nou gon nou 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 gen nou gen nou gon nou gen gwo moun k ap gade nou la a wi. E si nou te gon jiris avè nou, li t ap di nou si l legal. Men mwen menm, E lè m konn ap tande lè avoka yo ap pale e m konn pase wè e kèk ti bagay tou wi paske m li anpil tou wi e lè w al gade ou vin jwenn ke e se pa yon bagay ki legal monchè. Fòseman se yon arestasyon ilegal. Si w ap an nou an nou an nou fè si w t ap konpare si n ap retounen sou deklarasyon si se pou deklarasyon dabò yo di yo pral arete Arab dèske l ap fè l ap pwomne sa ki rele vyolans si se pou sa E monchè nèg yo ta dwe arete Moïse Jean Charles tou. Nèg yo ta dwe arete Moïse Jean Charles. Nèg yo ta dwe arete, e pa Moïse Jean Charles non di, eskize m. Arab. E, Arab. André Michel. André Michel, oh wi. Pase wi, wi. André Michel. Si yo arete Arab, yo sipoze arete André Michel tou. Wi, André Michel te fè plis deklarasyon Piman bouk ki te trè sevè sou rejim Jovenel la, yo te kite André Michel, men André Michel sa ankò se li menm ki arive sou pouvwa. Ki pwoblèm k ap pase? Ou pral di se paske nèg la ap fè de deklarasyon kont pouvwa, ebyen nou vin di w Se pa nòmal, se pa pou deklarasyon la, nèg la lib li dwe pale. André Michel ki t ap fè deklarasyon. Piman bouk li yo sou Jovenel. Gade kote li ye kounye a non. Wi, li nan pouvwa l ap benyen. Li nan pouvwa l ap benyen. Li nan pouvwa l ap benyen. Ou konprann? Ebyen, jounen jodi a, se avèk anpil tristès, vrèman, e nou pral gen yon lit ki p ap kanpe. E se yon lit ki ta sipoze kanpe deja pou nou abouti avèk yon solisyon. Men nou pa konn pou konbyen tan nou la e kisa k ap fèt tou. N ap pran yon ti poz, teknisyen. N ap eseye kontwole pou nou wè e nou gen yon zanmi nou e nou gen yon zanmi nou ki vle patisipe avèk nou. N ap kontwole pou nou wè èske nou ka fè l antre nan emisyon an aswè a la a e pou l fè yon ti pale avèk pèp la. M poko ka jwenn li e antretan e. Ban nou yon ti mizik, epi jis pou n ka fè aranjman yo pou nou wè èske n kapab. Lè gen eleksyon, w ap vote sou emosyon, aprè w tonbe plenyen. M regrèt krèk koko pa chita la. Ki krèk koko? Moun fou Petyonvil la. Konbyen bèbè ki pran lò palman? Èske n ap jwenn yon depite k moral? Èske n ap jwenn yon senatè k onèt? Konbyen vagabon ki pral nan primati? Tout moun gen tò, nou tout nèt an tò. Mizè a tèlman rèd, tout Ayisyen lage n nan jèn, al pran manti Betesda, pote 1000 goud nan Dèlma. Sa ki di w yo se kretyen, foure yo nan komisyon, yo rantre nan kòripsyon, yo soti tèt ba. Sektè pwotestan, 52 pousan, papa pwotestan, al nan eleksyon, yo pa fè yo konfyans, yo fè 0 pousan. Gadon grangou k nan peyi Dayiti, menm ti jenn gason lage nan vann kò. 65 goud pou yon dola, depite ap di la pwoblèm. Tout moun gen tò, nou tout nèt an tò. Si n mande tounen a zewo, bliye mezantant nou yo. Pwochèn evenman pral pi grav ke 12 janvye. Tout agwonòm dèyè biwo, andeyò tounen on dezè. Men peyi kòmanse seche, forè dèpen tounen on dezè. Kot peyizan nou yo, kote rivyè nou yo, kot chan kafe nou yo, kot mazonbèl nou yo, kot vetivè nou yo, kote izin nou yo, kot lame endijèn, kote kochon kreyòl, nèg yo kraze lekòl, kot silabè ayisyèn, kot sivik e moral, kote wayal diskòm, kot doukounou kokoye, reveyon 24 desanm, kòsonmè 31 desanm, sou joumou premye janvye, kot chokola vandredi sen, 18 me tounen maskarad, kot vakans ete andeyò, teren foutbòl pay kokoye, kote granmoun andeyò, depi w parèt kafe koule, kote timoun andeyò, bonjou tonton, bonjou tantin, kote lamoralite? Anmwe, anmwe o, anmwe o. Anmwe, anmwe o. Granmoun yo di jèn yo dejwe. Jenès la di granmoun yo echwe. Ok, ok, e ou tande m la? E nou te gen, ya, ok, nou gen Mèt Jid avèk nou, e, ya, Mèt Jid, se li menm li ki pral, e, pataje kèk ti bagay avèk nou la, e, Mèt Jid, ou an on? Ok, ok, m ap salye, m ap salye panèl la, m ap salye Mèt James, m ap salye tout moun, m ap salye, m ap salye teknisyen mwen ki avè m la, le grand Bidji, e m ap salye moun Bravil 7 yo, m ap salye moun Bravil 7 yo m wè ki byen branche la, e m ap salye kèk moun, e pa egzanp Pastè Chil, e m ap salye Jameson Honora Nòdès. Mesye nou pati pou yon emisyon, e se byen domaj m pa t ap ka, m pa t ka nan estidyo aswè a, men kanmenm, m la kanmenm, m la. Mesye ti mesye se yon bèl deba, jan m wè n a prale la, nou prale sou yon bèl pant, nou ta pa wè pran se Moïse Jean Charles ba yo yo prèv damou ak Jovenelis yo. Ya bon. Mesye, men sa ke m men sa ke m te vle di nan afè Guy Philippe epi Moïse Jean Charles la. Mesye, n ap gade nèg sa yo, yo chak yo gen yon ide ki diferan. W ap wè Guy gon ide, w ap wè Moy gon ide, w ap wè Ti Claude gon ide. Lè w pran 3 nèg sa yo, yo pa gon ide komen mesye, peyi a p ap janm ka vanse. Se sa m sot di la anba kòmantè a, w ap gade, w ap gade, w ap wè, w ap rete ap griyen dan, ap gade yo. Paske se Core Group ki genyen, ki gen monopòl la nan men yo, se yo menm ki konnen kisa yo dwe fè. Menm lè w wè nèg sa yo ap goumen, ap goumen, yo chak ap goumen pou yon enterè pèsonèl wi. Yo chak ap di yo m ap batay si entèl ale se mwen k ap fè tèl sesi. Sa ap di si entèl ale se mwen k ap fè tèl sela. Ò nou p ap janm ka soti nan yon solisyon. Nou p ap janm ka, peyi a p ap janm ka soti nan yon solisyon. Mesye, ann klè, ann serye. Toutan ke nou genyen blan k ap foure bouch nan zafè nou, peyi nou p ap janm ale okenn kote. Èske nou konprann ti mesye? Nou la, nou la. Ou wè, ò se sa yo. Peyi nou an mesye, tout tan moun yo pa ini yo yon fason mesye, pou peyi a mache, peyi a p ap janm mache. Nou sipoze gon inyon ki fèt. Fòk gon inyon ki fèt antre tout lidè politik, antre tout nèg ki konnen yo se lidè, ki di yo se lidè. Se pa lidè se pètèt non. Se lidè ki di ke wi peyi sa a nan yon sitiyasyon an nou met tèt nou ansanm pou nou debloke peyi a. O mwen menm se sa m wè sou ang sa la. Peyi a p ap janm ka sot nan solisyon. Wi mesye m t ap pale de m t ap pale de arestasyon Arab la e kòm ke nou te di pa gon jiris pou gade sa. Monchè men sa m t ap di nan arestasyon la mesye klèman arestasyon Arab la li legal. Kounye a nou pral di m ki rezon k fè l legal. M ap tande w wi mèt. Yo te bay Arab yon envitasyon, Arab pa t janm ale nan envitasyon an. Avoka Arab te ekri tribinal la pou di, nou bliye sa wi, tribinal la pou li di yon notifikasyon konsa yo te fè. Men Arab pa t janm parèt. Men piske mesye, lajistis li menm men kòman l reyaji. Lòske ou gen yon envitasyon dèyè w, ou pa vini, ou pa vini, ou pa reponn a envitasyon an men. Bon, y ap al pase a yon lòt faz wi. Ki faz y ap pase? Y ap pase a plan B. Plan B mèt, depi yo bay envitasyon pa vini, y ap lage manda dèyè w. Ò, se sa mwen menm ki fè mwen di arestasyon Arab la legal, mesye. Se sa ke m di. Li legal, li legal, li legal. Mèt Jude, Mèt Jude. E pa bliye, e nou gen e André Michel. E sa Arab ap pwomne yo, André Michel tap pwomne yo tou. Men e poukisa Jovenel pat fè yo arete e André Michel? Epi se André Michel ki vin fè yo arete Arab. Keno, m ap di w bagay la klè, m ap di w bagay la klè. Pa bliye, mèt la konn teren an, mèt la konn politik. Pa bliye mèt la se yon avoka li ye. Mèt la konn teren an, mèt la se yon bon politisyen li ye. Mèt nan kiyès sa k anndan bòt la la a? Pandan sou Jovenel li pa t anndan bòt la la. Mèt nan kounye a ti rès sa k gen la a, kiyès ou wè k ap jwe la a? E pa li menm? Arab li menm mèt, Arab se jeno nan bagay la, men mèt la son, kòman m ta ka di sa, mèt la son on pyonye nan politik. Ò se sa mwen m wè, èske w konprann Gelo? Wè, e mèt la, mèt la banm di w, banm di w, banm di w on bagay, banm di w on bagay, e si miche te yon bon politisyen, li pa t ap arete yon anfas li. Ou konprann? Ok. On nèg ki anfas ou, ou pa sipoze arete l. Ebyen, ou ta wè Jovenel li menm, li ta arete André Michel, li ta arete Moïse Jean Charles, valè bagay nèg sa yo di. Ou konprann? E Arab pa di anyen de sa, devan sa André Michel te konn ap di non. Men jiska prezan m dakò avè w. Men m sot ba w verite a wi. On jenou avèk on chyen nèg bèt la, on chyen rat nèt, a on rat ki fè mi, se sa. On chyen rat, bon m di w, on chyen rat la konn kot tout kote pou l pase, pou l antre, pou l fouye kò l. Èske w konprann? Èske w konprann sa m di la? Wè, wè, nou la, nou la. Mèt Jude. Wi, wi. Ou la w ap tande. E ou t ap pale de alyans, de pwen komen ke nèg yo, jan nou t ap pale talè a, ke nèg yo pa fè. Èske an ou menm, ou wè pa gen yon solisyon e de si nèg sa yo fin fè alyans lan, p ap gen yon solisyon demen si Dye vle pou peyi a? Èske ou kwè nan alyans sa a daprè ou menm? Ok Mèt James, jiska prezan w ap byen pase la. M p ap di pa m p ap di p ap gen solisyon e m p ap di ap gen solisyon. Men s on sèl bagay ke m konnen, tout tan ke nèg yo pa ekate blan sou yo, pou. pou yo chita, pou yo reyini, pou yo sispann, pou blan sispann fouye bouch nan chita pale, nan chita pale yo, monchè peyi ap toujou nan kawo a. Men kiyès ou panse ka deside pou pèp la? E si blan pa deside pou nou, men kiyès ou panse ka deside pou pèp la? Mesye, on sèl bagay ka deside pou nou la, li rele konsyans. La conscience patriotique mesye. An nou gade, an nou pran konsyans, an nou pran eta nou mesye. An nou refòme peyi a, an nou remanye peyi a. Se sèl sa k ka chanje peyi a. Konsyans. Donk, m di w tout nèg ou wè k ap vini la, k ap di a m se sovè, k ap di a m vle chanje peyi m, di bon, Tout nèg yo bezwen, tout nèg yo bezwen yon grenn bati. Sepandan, gen dwa genyen nan yo, wi, ki ka anvi vin chanje, wi. M pa ekate posiblite sa a, non. Men, an mwen menm, an mwen menm, mwen menm, m wè mèt la pa gen anyen pou sove peyi a nan kawo a, se konsyans. Wi, egzakteman, egzakteman Mèt Jid, e ou konnen lè ap fè nou defo, e fò n ta plis pale, ou konprann, fò n ta plis pale, e bon lè ap sitèlman ap kouri a cheval la, men e si t ap gen yon dènye mo, ki dènye mo ou t ap kite pou zanmi entènot yo? Mèt Jid ou la? Mèt Jid sanble ale. Mèt Jid ou la? Ou konnen, pwoblèm, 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 e konpayi yo. Teknisyen tcheke pou nou, èske Mèt Jid la? Se pwoblèm konpayi yo, se pwoblèm konpayi yo ki koz ki fè nou vin pa tande Mèt Jid ankò. Men, m panse fò l konkli avè nou. Fò l konkli avè nou e verifye pou nou. E donk se sa, se sa n ap pale a. E lè tout mesye sa yo w ap gade la e fin fè alyans sa a, kòm mwen menm e Moïse Jean Charles di demen si Dye ve ki se 15 lan e l ap kòmanse avèk mouvman an. Nou menm n ap tann. Non, E di alyans lan dimanch, vin fèt la la, men samdi, samdi, e moun alyans yo ap soti. Nou pa konnen E dimanch, e pral gen anbasad ameriken, se sa Moïse Jean Charles te di. Pral gen anbasad ameriken, pou pèp la al anbasad ameriken. M pa konnen te avè paspò yo pwale, m pa konnen, m pa konnen. Antoulèka n ap tann dimanch lan. E menm mwen menm m ta anvi al anbasad ameriken paske m pa vle ret nan peyi sa. Ou konprann? M pa vle ret nan peyi sa paske peyi sa se yon peyi pwoblèm li ye. M pa twò vle ret ladan l. E Monchè ba yo ba yo di men. Wi nou pral ale an menm tan an tou teknisyen ap eseye jwenn e rejwenn mèt Jid pou nou kapab konkli e nou panse l pral li fè yon lè pou nou lage tout moun men n ap ret tann teknisyen e teknisyen an ansanm avèk mèt Jid pou l kapab re rejwenn li pou l fin konkli ansanm avèk nou. Wi gen dwa son pwoblèm sinyal. Tout tan ke n ap tann e mèt Jid Gen sa mèt mèt la fòk nou gade sa ki trè enpòtan. Mèt Jid eklate yon mo la ki trèman fò, tout tan nou kite se blan kap deside pou nou, monchè e chen kapab foure pye nan tchaka nou ankò. E bon, tchoul blan nou ye. E chen ap foure pye nan tchaka nou menm paske se yo menm ki pral pwopoze nou e yo pa pral vle kite nou fè nenpòt kisa nou vle. E nou pa gen yon moun ki kapab kanpe pou nou, ki kapab fè yon bon revandikasyon, èske menm kò sa ap fè alyans lan, èske y ap ini yo tou pou nou kapab wè fòs yo fò, pou nou kapab rejwenn sa nou n ap chache a. Jounen jodi a peyi a, li fin ale, menm jan tout fòs nou yo fin ale, Nou pa gen anyen ki rete pou nou ankò, sèlman kèk moun ki rete k ap mache, k ap mache ansanm avèk yon dezespwa, yo pa konn si pou yo monte, si pou yo desann. Nou pa gen lidè ki pou deside pou nou, paske nou lage nou savann, yo fè nou sa nou vle, yo mennen nou labatwa jan yo vle, yo tiye, Yo kraze, yo kidnape, pa gen anyen ki di pou nou. Nou rete la n ap swiv, e nan swiv swiv, e nou pa konnen ki rezilta k ap genyen. Bon, m panse tout kontak ke nou fè, nou pa kapab retwouve Mèt Jude yon lòt fwa ankò. M panse Mèt Jude a retounen pase, petèt li kapab patisipe nan yon lòt emisyon ansanm avèk nou. E si l gen chans tou pase nan studio li menm, li kapab pase. Mèt John, peyi a fin ale. Nou bezwen de lidè. Nou swete nèg yo k ap kenbe la pou nou toujou yo, ke yo kenbe peyi a fèm. Ke yo pran responsablite sa yo pran an, ke yo pa pran l alejè. Si tout fwa se sa y ap pran an, yo pran l pou yon jwèt, gouvènman an, kominote entènasyonal la p ap pran l pou jwèt. Kote w rate kou a, y ap ban nou l. E si nou ta rate kou sa a, alyans sa a nou di n ap fè a, nou pa fè l serye vre, Monchè, l ap trè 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 difisil pou nou fè, pou nou jwenn yon lòt okazyon konsa ankò. E yo ap griyen dan sou nou anpil pou yo ri nou, e konsa y ap pouse nou yon lòt moun nan figi nou. Yon lòt bagay konsa, lòske yo fin pouse nou bagay la konsa nan figi nou, n ap oblije pran l, nou pral di ann bouche nen nou pou nou bwè dlo santi. Peyi a se pa nou l ye, Nou pa ka kite se lòt nasyon k ap vin deside pou nou. Se pou nou li ye. Si nou pa fè byen la ni, pa gen moun k ap vin fè byen pou nou. Se nou pou konprann nou gen yon pèp, nou gen de moun ke nou anvi dirije, nou gen de moun ki swaf yon jistis. Men k ap retwouve l demen si Dye vle. Loveson Toussaint, nou salye w e nou salye chak dyaspora ki te la ansanm avèk nou. Menm lè nou p ap gentan site non yo, e nou salye chak grenn moun ki toujou la e k ap toujou envite lòt moun pou vin la ansanm avèk nou, pou nou vin pataje ide yo ansanm. Nou pa gen pwoblèm ansanm avèk kritik ou yo kapab kritike, sèlman ann fè l nan respè youn pou lòt. Se konsa m ap swete chak moun k ap dòmi la. Ke Granmèt la voye zye sou ou e fè w pase yon bon nwit pou w leve. E si w leve w jwenn yon kichòy, di mèsi Bondye. Pa bwè kleren twòp pou nou fè deblozay. Evite fè sa ki mal. Ann panse pou avni peyi nou. Mèsi bokou. Babay tout moun. Ok ok mèt Jamesy e donk nou wè lè a fè nou defo lè a fè nou defo lè sa fò nou te gentan lage pye nou e nap salye e Robenson Victor e Jude Jean Exavier Oscar Jordany Mathieu bon bagay monchè e gon lè fò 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 sou panèl la avè nou wi Jordany e nou salye tou Régis Bien Aimé Régis Bien Aimé gon lè e fò ta avèk nou sitou lè nou ap pale de bagay avoka yo ou konprann fò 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 ta la avè nou e se konsa ke nou e ap debat de sijè jis pou nou kapab wè kòman nou kapab e eklere je popilasyon an. Ti mesye m yo, tout zanmi entènot mwen yo, tout e e e moun pa m yo, ebyen e Néhémie Adelis e nou salye w, nou salye w e donk sètènman e lè a rive pou nou lage cha a, ebyen e pou yon lòt emisyon babay. Blow. Tapi wouj, tout moun ap tann lajan, li di w s on dèt moral. Nèg ki konn li aplodi, blan gade n li tonbe ri. Ti pèp sa anmèrdan nan son. Yo arete yon gwo Balanje dwèt di se mwen k lakòz. Igor vin di ke se li k lakòz. Mercil, alias Arab. Tout moun gen tò. Yon arestasyon politik. Nou tout nèt an tò. Ilegal. Mentnan, e sekretè jeneral pati Pitit Desalin nan, e lansyen senatè Moïse Jean Charles, li rele nou, li mande pou nou pote asistans jiridik e asistans de tout nati, donk bay Arab, etan done ke se Okay lakay nou, Li nan prizon. Jodi a nou te vini pou nou wè kòman misye ye. Bon, pou kesyon tretman, nou konnen se deja move tretman. Le simple fait ke w twouve w nan espas la, pa genyen bon tretman. Se ke la popilasyon dwe konnen nan sa k pase a. Se ke pa gen anyen de dwa. Se yon manda ki emèt Pòtoprens, yon mandat d'amener par le commissaire du gouvernement de Port-au-Prince. Manda sa a pa ka egzekite nan jiridiksyon sa a, amwen ke yo te gen posiblite pou moun yo emèt manda a kont li an, pou yo te pran l, yo mennen l devan otorite ki emèt manda a. Paske yon mandat d'amener, lòske li emèt pa yon jij de pè, pa yon komisè di gouvèneman oubyen sibtiti, se pran moun nan, mennen l devan otorite a. Depi pa gen posiblite pou w pran moun nan, mennen l devan otorite a, ou pa kapab kenbe l. Se sèl manda yon jij denstriksyon. Lè w al nan biwo jij denstriksyon an, ou pa jwenn li lè manda a fin egzekite, ou kapab mete moun nan nan gadavi. Paske jij denstriksyon an gen 24 è jiska 24 è pou li tande moun nan. E se pa t le ka, se pa yon manda di kabinè denstriksyon ki egzekite kont mesye Arab. Donk, sa se aspè jiridik kesyon an, piske arestasyon an li ilegal, detansyon an li osi ilegal, e nou ap fè ce que de droit, ce que de droit pou nou mete Arab donk an libète, si otorite yo vle pèmèt popilasyon an konprann ke gon yon eta de dwa toujou, gon ti rès nan eta de dwa ki fonksyonèl. Men nou an plèn diktati e nou pral montre lemond ke nou nan yon diktati e lòske nou pral fè ce que de droit e ke yo pral refize. Men Arab l ap tounen yon zo pwason nan kou e nan gòje gouvènman an paske yon gouvènman an plas pa arete opozan l. Depi yon gouvènman tonbe lan arete opozan l, li voye yon mesaj klè bay rès popilasyon an, bay rès di mond ke li pa nan dwa, li nan diktati. Nou menm nou pral fè ce que de droit. Èske n dwe konprann jiridikman ke arestasyon an te totalman arbitrè? Wi, totalman arbitrè paske lalwa pa prevwa ke yon mandat d'amener ki emèt pa yon komisè gouvènman ki nan yon lòt jiridiksyon kapab egzekite bò isi a. Li enposib. Si w al nan kòd enstriksyon kriminèl la, w ap wè se manda de depo, manda darè yo kapab egzekite nan yon lòt jiridiksyon mwayennan yo jwenn yon jij de pè ki vize manda a avan egzekisyon l. Pa le komisè di gouvèneman. Komisè gouvènman isi a foure tèt li nan yon tanjant tèt chaje la a. 1. Se li menm ki di, ki bay egzekwati pou manda a egzekite. Li pa gen, lalwa pa ba l dwa sa a. 2, misye voye mete yon manda depo. Lè yon manda damne egzekite, komisè ki pa emèt manda a pa ka lan emèt manda a, manda depo. Kòd denstriksyon kriminèl la klè nan sa. Konstitisyon an nan atik 27, 27.1 l klè sou sa k dwe fèt, se yon ak arbitrè ki poze kont libète endividyèl sitwayen ayisyen sa a ki rele Arab la, ke yo bay ti non Arab, tout moun konnen l sou non Arab la, yo mete l nan prizon. E atik 27, 27.1 an di, lè yon otorite komèt yon ak arbitrè kont libète endividyèl, se pou yo pouswiv li san pèmisyon preyalab. E n ap pouswiv Richemond paske li konnen byen ke li vyole dwa sitwayen an. Jounen jodi a, nou menm nan Pitit Desalin, nan Sid, nou vini la maten an, nou akonpanye de yon batri avoka ke Pitit Desalin genyen pou nou defann dwa yon sitwayen. Lè n pale de yon sitwayen, se mesye Myrtil ke gouvèneman an, li pran, li kidnape l, li anlve l. Poukisa n pale de kidnapin? Si yon gouvèneman ap tante envante lwa pou l mete de sitwayen nan prizon, lè n pale de tante envante de lwa, paske pa gen yon jiris ki pale w ki di w ke gen pwovizyon legal sa k fèt al fèt. Sa vle di se de lwa ke, kòm mèt Joseph sot di, yo envante de nouvèl kòd de lwa. Lòt bagay, jounen jodi a, dè ke w nan yon peyi, dè sitwayen pa gen dwa, le dwa a lekspresyon, le dwa pou sitwayen an di sa k fè l mal, ebyen lè sa a ou deja nan yon diktati. E jounen jodi a, Arab pa yon prizonye kòm nenpòt prizonye, Arab c'est un prisonnier politique. E si se yon prizonye politik, nou pran dè dwe pran dè mezi politik pou ke nou ba gouvènman monnen pyès li. Paske jounen jodi a, lè w gade yon komisè di gouvèneman kòm mesye Ronald Richemond, bon, m pa ka di l pa etidye paske plizyè moun di m men kote l te lekòl. Ok, m pa ka di l pa etidye. Men lè yon nèg, syans san konsyans n'est que ruine de l'âme. Lè yon nèg ou di w etidye, se yon etidye ou etidye alanvè, ou vin pa moun ankò. E nou menm, nou menm antanke sitwayen, antanke manm Pitit Desalin, Sekretè jeneral nou mande nou pou nou entèvni, e sa fè dezyèm entèvansyon, nou pral fè tout sa lalwa mande kòm rekou pou ke nou montre komisè la, e nou pral raple komisè la avèk tout aparèy jidisyè la nan Sid. Sa yo fè kont Arab jodi a, se yon desizyon politik. E yo pral gen pou peye l de manyè jidisyè. Lè n pale de manyè jidisyè, se lajistis ki pral tranche pou nèg sa yo. Se lajistis ki pral deside sou avni komisè gouvèneman an, ki pral deside sou avni lòt otorite, lòt swadizan otorite ki di arete l yo, paske yo an kontravansyon avèk lalwa. E lalwa di nou, mwen pa jiris, men nul n'est au-dessus de la loi. E nou di jodi a, se pou tout moun konn sa, Arab se yon prizonye politik. Men, m ap voye yon mesaj ba gouvènman an tou. Gouvènman an, kòm mwen wè ou se yon gouvèneman, paske gen de moun ou ki di ou pou tranzisyon, gouvènman pou tranzisyon pa fè anyen, men ou pral fè yon lòt bagay paralèlman pou ka kenbe tranzisyon sa a. Ou oblije fè prizon pou tout Ayisyen. Oubyen w ap, kòm ou mete tout moun nan prizon lakay yo, ebyen kounye a, ou pral mete tout moun nan prizon paske jounen jodi a, pèp la bouke. E nou prevwa, se pa sèlman rekou jiridik yo, n ap fè rekou politik yo tou, e nou prevwa de manifestasyon an seri pou ke nou kapab jwenn libète Arab, paske prizon pou Arab jodi a, se prizon pou nenpòt lòt sitwayen. Se paske gen yon bagay ki pase. Nèg la paske li nan pouvwa, paske mwen sonje te gen mesye Luc Désir, ki se yon nèg ki tiye anpil moun. Lè yo kenbe misye a 86, misye di, je suis chrétien, je n'ai jamais fait de mal à personne. Sa vle di, m panse komisè Richemond ou pa ka pi, ou pa t ka pi di pase Luc Désir. E Luc Désir mouri tristeman selèb. E mwen kwè gen anpil lòt nèg ankò ki te nan pouvwa fè eksè, fè abi de pouvwa, depasman de pouvwa, ebyen demen maten yo al lajistis. Te gen ansyen premye minis, minis, te gen anpil otorite, senatè, depite, sa vle di nou menm jounen jodi a, nou di komisè gouvèneman, atansyon, li leve yon chay ki twò lou. L ap ka leve chaj la men l p ap ka mete l atè. E nou mande popilasyon an, tann modòd, n ap mobilize anvan lontan pou ke gen de manifestasyon an seri ki fèt nan depatman pou nou mande liberasyon pou Arab e tout lòt prizonye politik ki gen nan peyi a. Mèsi. Wi Arab son militan. Kote granmoun andeyò depi w parèt kafe koule. Kote timoun andeyò bonjou tonton bonjou tantin. Kote la moralite? Anmwey, anmwey oh. Ki motive antant istorik ki fèt antre lidè Pitit Desalin yo, manm yo, avèk pati politik Les Engagés pour le Développement, EDD. Nou ap raple ke nou nan yon kontèks de pwotestasyon politik kote pèp ayisyen ap manifeste refi e mande depa san kondisyon. E kòm laprès okouran ke pati politik EDD te deja konstate fen tranzisyon ke Ariel Henry t ap dirije a, koz li menm li gen yon akò ke li te siyen, li te vante e li te pibliye nan jounal ofisyèl peyi a, Le Moniteur, ki te klè kou dlo kòk, 7 fevriye 2024 se dat pou l kite pouvwa a e 7 fevriye 2024 pase, li kenbe primati e les autres espaces du pouvoir d'assaut. Li pa ni nan konstitisyon, li pa nan akò, li san stati e nou deklare Ariel Henry pa gen okenn stati, li pa gen dwa, li pa gen tit, li pa gen kalite pou l aji kòm premye minis e nan non peyi Dayiti. E se poutèt sa nou di, nou lanse yon apèl vibran a tout fòs viv, a tout sitwayen, a tout moun ki konsyan ke peyi a p ap dirije e nivo de ensekirite a.